epi gang, paske an nou gade sa fò nou pa dabò, ok, alo ale, men nou pa vòlè. Men nèg ki vòlè yo, m aranje m touye yo. Men sa tou nèg ki vòlè yo, m aranje m touye yo. Men nèg ap pran non o Sison, o sesi la. Èske on fwa m te rele m Sison m touye w? Si m t ap touye w la, kiyès ki t ap touye w? M dakò avèk ou. Pa gen pwoblèm. Tande, si w granmoun, men panse bagay yo. Pa kite nèg yo jete w. Tande, paske sèl fason pou ta ba w vag, se chache touye w. Moun ap chache touye w, se nèg Gonayiv. M pa konnen si gen moun ki pou touye w, dayè m wè lajistis ba w vag. Men se pou mwen menm, m t ap touye w deja. Pa gen pwoblèm a lajistis. Ou konprann? Men mwen menm ki pwoblèm ou gen avè m? M pa gen pwoblèm avè w jiskaprezan. Se a paske ou pran radyo, ou pran medya. Si tout ou pran la, ou pran medya, o Sonsonn, o Sonsonn gen pou touye w. Èske m te rele w m gen pou touye w? Pa gen bagay konsa. Depi kilè sa fèt, kòmandan? Pa gen bagay konsa. Antouka frè m, vin a papye zam nan m ba w zam. Pèsòn moun pa ka ba w zam sa ke papye LDCPJ. Men, jodi a la tout moun Gonayiv wè mwen m pa gen pou m touye w. E si m te gen pou m touye w, penenpòt fason m t ap touye w. Ou pa vòlè, nèg ki vòlè m touye w deja. John Jimmy te vòlè m touye l. Robinson te vòlè m touye l. Lòt granmoun yo rele Senòb la, m pa konn sa m gen avè l, m ap jwenn li. Se nèg Gonayiv, m se nèg Gonayiv, m ap respekte w, respekte m. Pa fè difamasyon sou mwen, Yè manman matant ou anlè dwàn nan. Non, m pa gen pou m touye w, tande. M pa gen pou m touye w. Men m vle demoutre w ke mwen menm, si m te gen pou m touye w, m t ap fè l deja. E pa premye fwa m ap wè w. M di men de kisa kò m leve l. Ou pran o. Men mwen wi Sonsonn gen pou l touye a, mwen menm wi. Ki bò m fè sa kòmandan? O, nan radyo monchè sou medya monchè. Lè n ap fè konferans de près, men mwen wi Sonsonn gen pou l touye a, mwen menm wi. Sa monchè. Antouka, se nèg Gonayiv, se nèg Gonayiv, pa kite.